mes bien-aimés, chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur. Nou salye w dans le nom de Jésus. Nou vin pou nou aprann rezon ki fè nou sipoze jene antanke moun k ap chèche Bondye. Nou gen kèlke vèsè anndan Bib la ki nan men nou an. Ebyen, ou ta renmen aprann ansanm avèk mwen pou nou wè rezon ki koz mwen menm avè w fòk nou jene. Nou jene pou nou ka imilye nou devan Bondye, epi jwenn gras ak pwisans nan Bondye. Pran Bib ou, li Jak 4, vèsè 10. Dezyèmman, nou jene pou nou ka simonte oubyen travèse tantasyon, tantasyon yo nan kèk domèn ki ta anpeche nou jwi tout bon vrè pwisans Bondye. Lik chapitre 4. Nou jene pou nou ka pirifye de peche nou yo, men tou pou nou ka ede lòt moun pirifye de peche yo tou. Danyèl 3, Danyèl 9, vèsè 3 e 5. Nou jene pou nou ka vin fèb devan Bondye, pou li ka deplwaye fòs li nan nou. Som 109, vèsè 24 a 28, 2 Korentyen chapitre 12, vèsè 9 e 10. Nou jene pou nou ka jwenn èd Bondye pou nou fè volonte l. Travay 13, vèsè 3 e 4. Travay 14, vèsè 23. Nou jene nan moman kritik yo, nan moman difisil yo. Paske Estè, an nou li Estè chapitre 4, vèsè 15 e 16. 2 Kwonik chapitre 20. Nou jene lè n ap chache direksyon Bondye. Esdras 8, vèsè 21, 23. Nou jene pou nou ka genyen disèneman ak revelasyon Bondye. Jeremi 36, vèsè 3. Pafwa Bondye konn pa bay revelasyon an nan jou jèn nan, men li konn bay li aprè. Mwen ankouraje w li tout chapit yo pou plis konpreyansyon, se pa sèlman vèsè yo. Wi, chè frè e sè ame dan le Senyè, nan tan n ap viv la fòk nou jene anpil. Fòk nou jene pou nou chèche prezans Bondye, pou nou kapab gen anpil fòs lè feblès vle anvayi nou. Lè nou santi nou bouke, nou pa kapab, se pou nou kontinye ap chèche prezans Bondye. Toujou jene. Pa okipe lòt moun k ap di w ou pa dwe jene. Wi, ou dwe jene pou w kapab konprann kèk bagay Bondye genyen pou ou. Donk, se yon ti moman sa nou vin pase ansanm pou pratike Labib. Li Labib ou. Kontinye Bib ou nan men w. Li Bib ou maten, midi, swa. Labib, se li menm ki kapab fè w konprann quelle est la volonté de Dieu. Èske w renmen Bib ou? Èske ou toujou pran Bib ou? Li Labib ou, frè m, sè m. Gen bagay Bondye ap montre w, se lan Bib la pou w wè sa Bondye gen pou ou. Bib la gen yon bann siksè ladan l. Kite Bib la pale. Pa kite moun ap fè w fè diskisyon ak Bib la. Ou pa sipoze kòm yon opozan. Ou pa dwe kanpe anfas lapawòl. Paske lapawòl se lespirasyon de Dye. Lapawòl se li ki pou montre mwen menm avèk ou kisa Bondye vle pou nou. Mwen di w sa ankò. Si w bezwen jwenn gras ak pwisans, fòk ou jene, fòk ou chèche prezans Bondye, e fòk ou li Bib ou maten, midi, swa. Si w bezwen pwisans tout bon vre nan men Bondye, si w bezwen pirifye de peche w yo, ou sipoze li Bib ou pou w wè ou sipoze jene. A wi, chè frè e sè ame dan le Senyè, si w bezwen gen don de disèneman, revelasyon Bondye, fòk ou li Labib ou pou w wè kòman w sipoze jene. Wi, fòk ou jene. Jene, tande frè m, sè m. Tande? Chèche prezans Bondye. Li Bib ou maten, midi, swa, w ap wè sa Bondye sere pou ou. Kontinye swiv li Labib. Se zanmi w, se frè w pi piti pami lè gran. Pastè gwo tèt la. Pastè Jude L. Point. Kenbe la pa lage. Lè ou jene, ou brize tout chèn inyorans yo. W ap wè ou pa pitimi sangadò. Ou gen mèt. Si anwo pa bay, anba p ap ka jwenn. Se Bondye ki Bondye. Aimez-vous les uns les autres, aime ton prochain comme toi-même, tout sa w vle yon moun fè pou ou, fè l pou lòt yo tou. Sonje Jezi ap toujou vini an. Maranatha, Christ revient. Ciao! Kontinye li Labib ou. Gen siksè nan li Labib ou. Fè Bib la pale. Ciao!